Kòman nou ye fanmi m yo? Jodi a m pote yon lòt videyo ba nou ankò. Kote anpil moun t ap ekri m chak jou pou yo kapab konnen kijan yo kapab fè demand sou sit Daily Doc la pou yon timoun osnon yon minè. Apre m te fin lage videyo kantite pyès w ap bezwen pou fè demand paspò pou yon timoun. M felisite w paske w toujou gade videyo m yo. Se gras a sa m toujou ap chèche pote bon bagay ba nou konsènan Daily Doc. Non, m poko ka kòmanse. Pa bliye chak fwa ke ou like videyo m yo, ou abòne avèk chanèl la, epi ou aktive klòch notifikasyon an, ou pataje videyo a bay yon zanmi w, se pi gwo fason ou kapab ede m sèlman. Waw, mèsi paske w fè sa, paske m wè w ap souri anpil. Nan videyo sa, nou pral montre w kijan w kapab fè demand paspò pou yon timoun osinon pou yon minè. Anpil nan moun ki gad videyo m yo, ekri m chak jou sou YouTube pou yo kapab mande m kijan yo kapab rezoud pwoblèm sa. Donk, ou menm ki pa konn kijan w kapab rezoud sa, an nou gade videyo sa ansanm. Pran san w, pran tan w, jouk ou fin gad videyo a. Ann wè. Yn fwa ke w rive sou sit la, ou pral bay enfòmasyon pèsonèl ou. Lè w fin bay tout sa w dwe bay yo, MINI an avèk NIF la, otomatikman y ap voye w nan information de la demande. Lè w rive nan information de la demande, w ap ranpli tout pwosesis ou pou w ka ale nan enfòmasyon adisyonèl. E la, ou pral fè tout travay ou gen pou fè a. La, n ap kwoche demande pour personne à charge. Kisa personne à charge la ye? Se yon moun ki depann de yon lòt moun. Sa vle di ki sou responsablite yon lòt moun. Kòm la a n ap pale de se pou timoun, sa vle di se yon timoun ki sou kont yon moun. Li kapab paran timoun nan osinon yon timoun ke yo adopte. Pou sa yo sèlman. W ap tape sou demande pour personne à charge la pou kapab kwoche ti ba sa. Epi li pral ba ou pou ajoute enfòmasyon adisyonèl pou timoun ke ou vle pran randevou sou sit Daily Doc la. Lè nou rive nan etap sa, n ap swiv tout enfòmasyon de A a Z pou n kapab ranpli pou timoun nan, ki lyen parante l, sèks li, non, prenon, dat de nesans, depatman kote l fè a, eksetera era. Ok, n ap swiv byen epi n ap ranpli yo nòmal. Swiv byen pou kapab byen ranpli pati sa pou timoun nan, pou kapab pran randevou pou timoun nan. Paske se gras avèk kat ou a, epi tenb la ki ap achte sou NIF ou a m kwè, ke y ap kapab pran randevou pou timoun nan. W ap antre nimewo MINI w, epi tou NIF ou, epi tou ou pral ranpli pati sa pou kapab pran randevou pou timoun nan. Donk, nou di w mèsi ak ou menm ki te mande nou videyo a, nou pote l pou ou, ke w pran san w, pran tan w pou kapab byen gade videyo a. M kwè n ap wè ankò nan yon lòt videyo. Mèsi, se te Esdras Henry.